ap chèche yon kote pou n viv, yon kote pou nou tout ka viv an pè vre. N a ede m chante, chante sa, mon konpè mwen. Awoulo, woulo, woulo, mon konpè mwen. N a ede m chante, chante sa, mon konpè mwen. Awoulo, woulo, woulo, mon konpè mwen. Fidèl entènot Tripotay Lakay yo, la nou jisteman nan Dèlma 31, devan lekòl minisipal Pierre Lapitrie, kote nou ap konstate genyen plizyè dizèn de sitwayen ki nan lè sa a, kòm nou kapab konstate, nou kapab wè ki deja pratikman fè nwa, kote moun yo, yo lage sanzabri. Donk, se toujou nan kontèks ensekiritè difisil ke peyi ap konnen, e sitou nan katye Solino, Dèlma 30. E la nou ap fè ou viv an imaj, e sitiyasyon lamantab popilasyon an li menm l ap konnen depi lanwit dè tan. Donk, pa gen okenn otorite, malgre tout SOS, malgre tout kri alarman ki ap fè nan zòrèy otorite yo, men malerezman, pa gen pèsonn ki pou pote oubyen ki pou vole osekou popilasyon ayisyèn nan. Vwala, e zanmi Tripotay Lakay yo, la nou ap fè ou viv an imaj de sitiyasyon moun yo ap konnen. Men 3 zan, nou gen 3 zan n ap goumen. Depi 17 oktòb nou nan lari a no jou. Jodi a bagay la pi rèd, nou te nan 30, nou pa ka rete. Nou oblije lage pye nou, nou pa ka rete. Ok, ok. Men se pratikman nan zòn Solino nou sòti? Wi. Nou sot Solino, nou tonbe nan 30, nan 30, kounye a li pi rèd nan 30, kounye a nou pa gen kote pou nou mete kò nou. Ok. Pye nou kay. Ou pa sove anyen madam? Non, anyen m pa sove, anyen m pa sove. M pa pran anyen nan kay, m pa ka sove anyen nan kay. Nou de bra pandye. Nou pa konnen bagay leta, nou pa ka dòmi nan lari a. N ap fout fason nou fè baryè pou nou antre dòmi. N ap fè baryè an gwo ponyèt, paske leta k mete nou la, leta k mete nou la. Depi 17 oktòb nou deyò. Nou deyò, nou pa ka benyen, nou pa ka manje. E leta k mete nou la nou menm. E leta k mete nou la, e pou leta ban n kote sa pou nou rete. Depi l pa ban n kote, n ap rache baryè a. N ap rache baryè a ponyèt pa nou nou menm. Mwen vle di leta nou bouke, nou pa kapab ankò. Nou santi souf nou ap koupe, nou pa gen kote pou nou rete. Tout kote nou pase yo kouri dèyè nou. Nou te deja nan 24, nou te Lonkan, nan lafwa apostolik yo kouri dèyè nou. Nou te nan Redanmsyon, yo kouri dèyè nou. Nou te Dèlma 30, bandi kouri dèyè nou. Kounye a nou Ozabwa, nou pa konn sa pou nou fè. Nou vle rele anmwe pou yo pote n sekou, paske nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. E pou pèp la, men pèp la nan tout lari a la, sa k pèdi pitit yo, sa k pèdi mari yo, kounye a nou nan lari pa konn kote nou fè. Nou pa gen kote pou n ale. Kounye a nou la, sa lekòl leta l ye, ebyen nou vin la. Si se la k gen sekirite, nou vin dèyè sekirite la. Men kote madanm ou? Bon, madanm mwen nou chak yon kote, chak moun yon bò. Paske lè nou kouri, pa gen moun ki ka pase pran lòt. Manman yon bò, pitit yon bò, madanm yon bò. Kounye a nou bezwen moun, tout frape n ap frape baryè a, nou pa jwenn moun ki ouvri. Si se grenpe n ap grenpe baryè a, n ap grenpe depi pou nou antre anndan. Paske fò n jwenn yon kote pou nou dòmi, nou p ap dòmi nan seren an. Pèp la antre, antre pèp la antre dòmi nan bwat leta. Leta pa fè travay li. Mwen, mwen asime responsablite m avèk pèp la pou ke yo jwenn kote pou yo dòmi. Nou pa gen kay, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo pa gen dlo pou yo benyen. Yo kite kay yo, yo kite tout bagay yo, yo kite rad yo. Men kounye a menm, nou rantre kay leta pou leta fè sa l vle avèk. Chante, chante sa, mon konpè mwen. Awoulo.